Pou misye menm non, man. M bezwen lajan pou m fonksyone, men m pa jwenn lajan pou m fonksyone, man. Yo, tout rele m rele m pa jwenn misye non, man. Yo, pandan w ap di sa la, frè. Mwen rele moun lakay misye, man. Ah, lè moun yo di kwa y ap kite misye mouri. Ay, kòb m tande, kòb m mande a mwen yo pa vle mande m. Poze. Epi sa pa misye menm. N ap lage misye e non pi dèyè a, ou konprann non. An n lage l Lasalin pito non. Salin? Yo jwe, lage misye non pi n touye misye. Black. N ap fè sa. Ale kote min kwaze manman. Men fatra, yon pil fatra. Sa k pase w sòti tris konsa? Pa gen pwoblèm. Mwen di pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. Yo te pran pòz ou zuzu, w ap pran ou pran pòz ou bagay. Men madan djèt po ou. Ap sanble a kaka. Men kounya sa w genyen menm, sa k pase w? Si m ta pran pou m ta eksplike w sa, li ap bay. Bon, se andeyò m te ye, epi mwen gen yon kouzin mwen ki te isit, men se sèl li menm mwen te vini nan Pòtoprens. Ok. Epi, m te fin tèmine dèyè a, men m isit la. M te gen pou m lakay li, ok. Kounya li te aksepte m lakay li. Men, li gen yon mari tèlman mari a enfidèl tou, depi yo wè fanm yo toujou ta plimen. Se sa ki rive m la. Fi an, kouzin nan pran m byen pwòp, mwen vin isit, men li mouri akoz de mwen menm. Nèg la, depi yo wè nèg, depi yo wè fanm, yo toujou ta plimen, yo toujou ta sesi, yo toujou ta sela. Kounya, li mouri sou kont mwen. Sa tèlman fè m mal, yo mete m deyò, kounya m pa konn kote m pou m ale. E pa anyen, ou pa ko gen anyen cheri, ou pa ko gen anyen. Ou pa ko gen anyen, ou pa ko gen anyen. Valè sa m gen la ou di m Non, ou pa ko gen anyen. Ou pa ko gen anyen. Men se konsekans mwen m ap pran. Men fò w peye li cheri. Pase lè m t ap pale avè w, ou voye m anlè, ou se djèdko, ou pa se pa gen kote pou w kore rad sa, bagay. E pa fòt ou, a cheri. Se sa k fèt ou. Lè yo di m yo kwaze yon zo sou chemen, mwen vle m kite sou.